m pen an, m a gentan remèt ou 100 goud la. Sa ye sa? Pèp la mande manje, pa vin fè lamoral. Wi cheri, kot manje m te ba w fè a? Sanwont, 100 goud ou te kite sou tab la ka fè manje, se pa sa l ka fè, ou pa menm kite l sou tab la pou ou, sanwont. Ou pa di 100 goud pa ka fè manje, se la premye fwa m bay fanm kòb wi pou fè manje mwen. Ou fè diri sòs pwa vyann kite mwen, ou kite yon ti pen sèch, menm bere pa bere menm non. Talè, ou te vrèman al kase boutik moun yo a 100 goud la w te ban mwen pou m ka fè manje ba w boure, kochon saf. Ti pen sa pa ka plen vant ou. Fò kite kochon wi. Oh, a wè joure m saf kochon sou tèt 100 goud man, m a fout rele anmwey vwazinaj pou. Kaka pa vre? Ey, cheri, silans. Si yo vin la w ap wont wi. M ap wont sou tèt 100 goud man. Anmwey, vwazinay anmwey! Vwazin, vwazin, sa k gen? Vwazin, vwazin, men nou, men nou, men nou, vwazin. Sa vwazin an gen la, m gen la pou anmwey. Sa w gen vwazin? Ey, vwazinay, ban m di nou, imajine w, menm ke bagay relasyon m pa konsène nou, men imajine w m ap travay di, m bay madanm mwen gwo 100 goud pou l fè diri sòs pwa, vyann kite mwen, men sa li kite mwen. On nèg k ap travay di, yon peyi difisil konsa. Oh, vwazin, 100 goud ou ba li pou l fè diri sòs pwa menn. Bwòdè, m fè bagay pou lapolis arete w la wi bwòdè. Oh! 100 goud sa w bay la, e chiko l ka achte wi bwòdè. Bon, m rele nou la pou nou pote m sekou, epi e mwa nou vin fè. Fout nou deyò la mesye. Vwazin, si w kontinye konsa l pap bon non. M pale w frè m, m ale, kòm ou kouri dèyè nou pa gen pwoblèm. Se rele m la pou m pote l se mesye wo. Fè bagay pou lapolis arete w tande. Fout nou deyò la mesye. Ok. Vwazin kòm e timoun mwen ye, mèt ban m pen an pou m manje. Fout, retire kò w la, ti soumoun. Fout ou deyò. Ok vwazin, m ale. M pa t di w pa t rele yo, m te di w piga w rele, pa kounya w wont. M wont sou tèt 100 goud man? W ap di m wont lan. Enben ban m pen an, m a gentan remèt ou 100 goud la. Sa ye sa? Yo fè yo menm. Wè lè nou fin gad videyo sa, pa bliye abòne, like, pataje, kòmante. Se sèl fason nou ka edem. Je vous aime mes amours.